Let's pray. Dye Toupisan, Papa nou ki nan syèl la. Maten an nou beni non w, Senyè, pou amou, pou mizèrikòd, pou konpasyon, pou chans ke w kapab ba nou. Maten an pou nou kapab reyini devan pèp ou. Nan bonte w, nan mizèrikòd, nan konpasyon, n ap mande w ke gras ou kapab kouvri nou, Senyè. Kouvri nou, Senyè, avèk Lesentespri w, Senyè, ka se avèk Lesentespri w sèlman, chè Sovè, nou kapab fè yon enpak pou ou menm, chè Sovè, menm jan Pyè le jou de la Pannkot. Maten an, chè Sovè, n ap mande w pran kontwòl. Pa kite se lachè e le sang et la chair k ap pale, Pè Sen. Men pèmèt ke vrèman se Lesentespri w ki va pran kontwòl nan nou menm. E konsa tout moun va soti beni. Nou priye w maten an, pa paske nou bon ni nou diy, men se nan non Pitit ou Jezi ki viv, ki rèy o syèk dè syèk. Amèn. This morning, we're gonna do part 2, and God will always provide for his children. Part 2. God will always provide for his children. God will always provide for his children. Part 2. Bondye ap toujou fè pwovizyon pou pitit li. When you are in the will of God, no matter what the enemy does to destroy your testimonies, you will always prevail. Lè w nan volonte Bondye, malgre sa ke ènmi an kapab fè pou l vòlè temwanyaj ou, w ap toujou triyonfe. You will always be on top, for God will always be your refuge and strength. And he will always ready to help in times of trouble. W ap toujou anlè, paske Bondye ap toujou kanpe la kòm refij e fòs ou. Yon sekou, nou kapab di, ki ne manque jamais dans la détresse. In 1 King 17 verse 116, last week we see the protection of God, the provision of God, and the power of God manifested through the life of his servant Elijah. Nan 1 Wa 17 vèsè premye a 16, semèn dènyè nou te wè pwoteksyon Bondye, pwovizyon Bondye, e pouvwa Bondye an manifestasyon atravè lavi sèvitè li Eli. Elijah was not afraid to let King Ahab know Baal, the god that he was serving, was not the real God. Eli pa t pè pou l fè wa a konnen ke dye ke l ap sèvi a, dye Baal, ke se pa li menm ki vrè Dye a. The prophet proves to him the true and living God is the God of Abraham, Isaac, and Jacob. E nou wè pwofèt la te kapab pwouve wa vrè Dye a se Dye Abraram, Izarak e Jakòb la. He is the one that should be worshipped and adored. Se li menm ki dwe adore. God has power over nature and life. Maten an trè enpòtan pou nou konnen ke Bondye li gen pouvwa sou lanati, e an menm tan Bondye ke n ap sèvi a se yon Dye ki gen pouvwa sou lavi. He has the power to give life. He has the power to take it away. Bondye ke n ap sèvi a se yon Dye ki gen pouvwa pou l bay lavi. Se yon Dye ki gen pouvwa tou pou l pran l. So you can say life and death are in the hand of God. Pa konsekan, maten an nou kapab di lavi e lamò se nan men Bondye ke yo ye. Elijah and the widow woman were both in the will of God. Maten an nou kapab di Eli e fanm vèv sa yo, toulè de te nan volonte Bondye. Elijah obeyed the voice of God and went to the widow woman to feed him. Nou sonje kote Eli te ye a, epi zòn nan te vini sèch, li pa t kapab jwenn dlo pou l bwè, kote Bondye te òdone l pou l al kote fanm nan pou ba l manje. E nou wè Eli te leve, li fè egzakteman sa Bondye te di l la. The widow woman did not have much, but she was willing to obey the voice of the prophet and serve him first. Malgre nou wè fanm vèv la pa t gen twòp, men l te obeyisan avèk sa pwofèt la te mande l la. Lòske pwofèt la mande l, ban m yon ti gout dlo, epi lòske l prale, li di, pote yon ti manje ban mwen. Malgre l pa t gen twòp, men l te fè egzakteman sa pwofèt la te di l fè a. In spite of the famine in the land, everything was going well for Elijah and the widow woman. Nou wè malgre ke anpil moun peyi a te nan famin, anpil moun t ap mouri grangou, men Eli avèk fanm lan e ti pitit li a t ap byen mennen. However, when we get to verse 17 of the chapter, we see something strange happen. Pandan ke nou wè tout bagay t ap mache byen pou Eli e fanm vèv la e pitit li, soudènman, lè nou rive nan vèsè 17, nou wè yon bagay etranj ki te pase. Just because you are in the will of God, that doesn't mean everything will always go well for you. Maten an mwen vle fè w konnen yon bagay, paske w nan volonte Bondye, se pa vle di tout bagay ap toujou mache byen pou ou menm. Ban m di sa ankò. Nou di paske ou nan volonte Bondye, sa pa vle di ke tout bagay ap toujou mache byen pou ou menm. At times the evil wind of life may still blow on you to try to carry you away like chaff. Men mwen vle fè w konnen, malgre w nan volonte Bondye, pafwa, van lavi a kapab soufle sou w menm e ta vle menm pote w tankou pay. This is what we see happen in this story. E sa ke nou te wè k pase nan istwa sa. The good thing about it is that God is in the midst of the evil wind of our lives and he has the power to say it, be still. Malgre move van ki kapab vante sou lavi nou, Bondye gen pouvwa pou l kapab di, kapab stope van sa, move van sa. You may ask this question, why would God allow the widow's son to die while she was taking care of his prophet? Mwen kapab poze kesyon sa, men poukisa Bondye kite pitit fanm sa mouri pandan ke l t ap pran swen pwofèt la? God's way is not our way. Jan Bondye fonksyone pafwa se pa konsa nou fonksyone. There are things we just simply can't understand about God. Gen anpil bagay nou senpleman pa kapab konprann yo de Bondye. This is why in Deuteronomy 29:29, say the Lord our God has secret known to no one. We are not accountable for them, but we and our children are accountable forever for all that he has revealed to us, so that we may obey all the terms of these instructions. Kreyòl la di gen bagay nou pa konnen. Se bagay Bondye kenbe nan kè l pou li menm. Men bagay li fè nou konnen yo, se bagay nou menm ak pitit nou yo pa dwe janm bliye pou nou ka fè tou sa li mande nou fè nan lalwa li. See, there are things in God we don't understand, we will never understand. Gen bagay nan Bondye nou p ap janm konprann. But one thing I can tell you, we should always trust God. Malgre gen bagay nan Bondye ke nou p ap janm konprann, men sa ke mwen kapab di w, nan nenpòt sitiyasyon, nou bezwen aprann fè Bondye konfyans. In this scenario, I believe God allowed that to happen to let her know that he has power over nature and life. Nan senaryo ki pase a, m kwè Bondye kite sa rive pou l kapab fè fanm lan konnen ke l gen pouvwa non sèlman sou lanati, men sou lavi. God allowed that to happen to eliminate any doubts that the woman may have had about the prophet. Bondye kite sa rive pou l kapab elimine tout dout ke fanm sa te kapab genyen de pwofèt li a. God allowed that to happen so that the woman would indeed realize that Elijah was indeed a true man of God. Bondye kite sa rive pou ke l te kapab fè fanm lan konnen ke Eli vrèman se yon vrè sèvitè de Dye. Let's go in verses 18 to 19. The woman said, Then she said to Elijah, Oh, man of God, what have you done to me? Have you come here to point out my sins and kill my son? Madanm lan di Eli konsa, Sèvitè Bondye, poukisa ou fè m sa? Ou vin lakay mwen pou fè Bondye sonje peche m yo, pou fè pitit gason m lan mouri? The responsibility of the man of God is not to make God remember your sin, but to remind him of his promise to his children. Responsablite sèvitè Bondye a, nou kapab di maten an, se pa pou fè Bondye sonje peche w, men pou fè w sonje pwomès Bondye yo. Isaiah chapter 1 verse 18, let's look at that. This is the promise of God. Though your sins are like scarlet, I will make them as white as snow. Though they are red like crimson sin, I will make them as white as wool. Though they are red like crimson, I will make them as white as wool. Menm si peche nou yo te gen tach wouj kou san sou tout kò nou, m ap lave nou. M ap fè nou vini blan kou koton. Nou te mèt tache wouj fonse, m ap blanchi nou, m ap fè nou blan kou len mouton. Lenn mouton. Micah 7 verse 19 continue. Once again, you will have compassion on us. You will trample our sin under your feet and throw them into the depths of the ocean. Wi, Miche 7 vèsè 19, wi, w a gen pitye pou nou ankò. W a pran peche nou yo mete anba pye ou, w a voye yo jete nan fon lanmè. So the true servant of God is not there to just tell you of your sin, but the true servant of God is present to let you know that God can wash them away. Pa konsekan, sèvitè Bondye a pa la pou senpleman la pou l montre w peche w, men li la pou l fè w konnen ke gen yon Bondye ki kapab lave peche w yo. The prophet did not argue with the widow woman. Nou wè pwofèt la pa diskite avèk fanm lan. Elijah did what a true man of God should do, give life and hope. Men nou wè Eli te fè sa yon vrè sèvitè Dye dwe fè, bay lavi e espwa. When we stand behind a pulpit, we stand behind a pulpit to give life, to give hope. Lè nou kanpe dèyè yon chè, nou kanpe dèyè chè la pou nou kapab bay lavi e espwa. Not death. Nou pa la pou nou bay lanmò. Verse 19. But Elijah replied, Give me your son. And he took the child's body from her arms, carried him up the stairs to the room where he was staying, and laid the body on his bed. Nou wè pwofèt la pa t nan pale anpil avèk fi a nan diskisyon, men li senpleman pran pitit la nan men l. Li te pote pitit la nan chanm li, epi l mete l sou kabann li. When things go wrong in our lives, we always try to find someone to blame. Pa vre? Lè bagay yo p ap mache nan lavi nou, fason ke nou ta vle yo mache, fason ke yo te dwe mache, nou toujou ap chèche moun pou nou blame. The widow woman accused the prophet of the death of her son. Nou wè fanm lan akize sèvitè de Letènèl la akoz pitit li a mouri. She thought the prophet brought back her person. Pou li menm, li wè rezon ke pitit li a mouri an se akoz peche pase ke l te fè. This is not again the job of the servant of God. Men nou di maten se pa travay sèvitè Bondye. His job is to build your confidence in the Lord by letting you know that your sin have been forgiven. Men responsablite l se pou l kapab bati konfidans ou, bati fwa w nan Bondye, pou kapab fè w konnen ke ou gen yon Dye ki konn padone peche. His responsibility is not to condemn you, but to let you know that you have a God that can forgive your sin. Responsablite sèvitè Bondye pa pou kondane w, men se pou fè w konnen ke ou gen yon moun ki kapab padone peche w yo. His responsibility is to let you know that God has put under the sea, that God has put your sin in the sea of forgetfulness. Responsablite li pou l fè w konnen ke Bondye lage peche w yo nan pwofon lanmè, kote pou w pa janm moute ankò. At times, God allow crazy things to happen to you and to me to manifest His power. Pafwa nou di maten an, Bondye kapab kite move moman rive m, move moman rive w, pou l kapab manifeste pwisans li. If the son of the widow woman did not die, she would not know that God is a God that can resurrect the dead. Si pitit fi sa, pitit gason fi sa pa t mouri, fanm sa pa t ap janm konnen si gon Bondye ki konn leve moun ki mouri. Many of us are serving the Lord, but sometimes we don't have too much experience in what He can do. Personal experience. Not what other people experience, but your personal experience. Pafwa gen de nou, nou menm k ap sèvi Bondye, nou pa gen eksperyans pèsonèl avèk li menm de sa ke l kapab fè. But when something like that happens, you know exactly that your God is a God that can raise the dead. Men, lè w fè yon eksperyans konsa, kote ke pitit ou mouri, kote ou san espwa, epi w wè soudènman pitit sa a retounen a lavi, ou konnen vrèman gen yon Dye ki kapab leve moun ki mouri. Indeed, you not only saying God can do anything, but you have experience of that. Ou pa non sèlman ap chante Bondye kapab fè tout bagay, men ou gen ou fè eksperyans a sa. Ou konnen ke vrèman, ou pa non sèlman di sa, men ou konnen ke Bondye kapab fè tout bagay. This morning, our God can do anything and everything. But one thing I know he cannot do, he cannot lie. Mwen vle fè w konnen maten an, Bondye ke n ap sèvi a kapab fè tout bagay, men yon bagay ke mwen konnen ke l pa kapab fè, ke li pa kapab bay manti. He's a faithful God, se yon Dye ki fidèl. Many of us always talk about what God has done in the past in the Bible. What about in your life? Pafwa gen de moun ki senpleman ap pale de sa Bondye te fè nan tan Eli, nan Labib. E kisa l ap fè nan lavi w jodi a? What has he done in your life lately? We need to have experience with our God. Nou bezwen gen fè eksperyans avèk Bondye nou an. So that we know that our God is still the same. Say that I'm the same yesterday, today and forever. Nou bezwen fè eksperyans sa li menm pou nou kapab konnen ke l toujou menm. Ka pawòl li di se le menm yè, ojoudwi e etènèlman. Prayer is the master key. Maten an mwen vle fè w konnen priyè se kle ki kapab ouvri tout pòt. It can open heaven's door. Se kle ki kapab ouvri pòt syèl la. The prophet took the boy in his room and he began to pray. Nou wè pwofèt la pran ti gason nan men manman l, l ale nan chanm li epi l te koumanse ap priye. He brought the situation to the Lord and the Lord answered. E l te pote sitiyasyon an bay Bondye e Bondye te tande. When you are going through a problem and you don't know what to do, what do you do? Who do you go to? He took the problem to God in prayer. Men l te pote pwoblèm lan bay Bondye nan lapriyè. You may have a dead situation in your hand and you don't know what to do. You feel hopeless. But I don't care if it's a dead situation, bring it to the Lord in prayer. M pa bezwen konnen ki sitiyasyon l ye, menm si sitiyasyon an parèt yon sitiyasyon ki mouri, men pote l devan Bondye dan lapriyè. If he had listened to the cry of Elijah, he can listen to your cry too. Si l te tande kri Eli ki t ap kriye devan l pou ti gason sa a, si l te tande Eli ki t ap kriye devan l pou te kapab montre ke vrèman ke se yon sèvitè Bondye li ye, ke l kapab tande kri w maten an tou. Elijah was just a person just like me and you. Eli se te yon moun menm jan avè m, avè w li te ye. Si Bondye te kapab tande kri kè l, pou l te kapab resisite ti gason sa a, sitiyasyon devan w lan ki parèt mouri an, Bondye kapab resisite l tou. If we are in his perfect will, we don't have to worry when troubles come our way. Maten an pwoblèm yo kapab vini, men si nou nan volonte pafèt Bondye, nou pa bezwen pè lè difikilte yo prezante devan nou. God will be standing near to deliver us from them all. Pwoblèm yo kapab vini, men Bondye ap toujou la pou l kapab delivre nou de yo tout. Psalm 34:19, The righteous person faces many troubles, but the Lord comes to the rescue each time. Le malheur atteint souvent le juste, mais l'Éternel en délivre toujours. Malè kapab vin sou chemen w, se vre, men si w fidèl avèk Bondye, Bondye ap toujou fè yon chemen pou ou menm. God wants his children to know that he is present even in the darkest hour. Bondye vle fè nou konnen ke l prezan, menm lòske nou nan yon moman ki trè nwa. He wants us to know he will never leave nor forsake us. Li vle nou konnen li se yon Dye ki fidèl, li p ap lage nou e l p ap abandone nou. Unfortunately, we have a tendency of asking, "Why, Lord? Why me, Lord?" Nou gen yon tandans, lòske bagay yo ap mache mal, pou nou di, Senyè, pouki se mwen? Pouki se mwen? Pouki ou kite sa rive mwen? This is what we see the prophet did. E se sa ke nou wè pwofèt Eli fè. Verse 19. Then Elijah cried out to the Lord, O Lord my God, why have you brought tragedy to this widow who has opened her home to me, causing her son to die? Apre sa, li lapriyè, li di, Seyè Bondye mwen, poukisa pou w fè vèv sa a tou lapenn sa a? Li resevwa m lakay li, menm w ap pran pitit li. Poukisa w kite pitit li mouri pandan l byen resevwa m lakay li? Many times we blame God and we move on when we get very upset and we blame God. Pafwa nou blame lòt moun, lè nou trè fache kounye a nou leve zye nou anlè epi nou blame Bondye. Why did you allow that to happen to me? Why? Why me? At that moment, sometimes we say what we should never say. E pafwa nan moman sa nou di sa ke nou pa dwe di avèk Bondye. There's a verse in the Bible, I think in Proverbs, say, "Be careful what you say to the Lord, because he's up there and you're down here." Gon vèsè nan Pwovèb, m pa sonje ki di, atansyon sa n ap di lè n ap pale a Bondye. Si w santi gon bagay ki fristre w epi gon bagay ou ta vle di, pito pa di anyen. Paske Bondye li anwo, epi ou menm ou anba. Fè atansyon pou pa peche. Fè atansyon nan sa ke w ap di. Be careful the words that are coming out of your mouth when you are talking to the Supreme Being. Fè atansyon sa w ap di, kisa k ap sot nan bouch ou lè w ap pale avèk èt siprèm sa, paske l anwo, ou menm ou se ou anba. And he has power over all. E l gen pouvwa sou tout bagay. He has the power to make your situation worse. He has the power to bring you out of the situation. Gen pouvwa pou l kapab fè sitiyasyon w lan vin pi mal. Li gen pouvwa pou l kapab retire w nan sitiyasyon ke w ye a. Elijah did not only ask why, but he was determined to see this young man, young boy, come back to life. Pwofèt Eli pa t non sèlman ap mande pouki, men l te detèmine l pou l te kapab wè ti gason sa a vini ak lavi ankò. Te detèmine pou l wè lavi antre nan ti gason sa ankò. Verse 21. And he stretched himself out over the child three times and cried out to the Lord, "Oh Lord my God, please let this child life return to him." Nou wè pwofèt la te kouche sou ti pitit sa, li kriye devan Bondye. Li di Bondye, fè gras, pèmèt ke lavi antre nan ti nonm lan ankò. Who do you call when you have a dead situation in your hand? Ki moun ou rele lòske w gen yon sitiyasyon ki mouri nan men w? Lòske w gen yon bagay ki mouri nan men w? Do you try to call Baal hoping for quick solution? Èske w rele Baal? Èske w al nan bòkò? I can't believe it, but church people going to voodoo priest. I don't believe it. I cannot even imagine that. M pa kapab imajine yon moun ki kretyen, yon moun ki di l ap sèvi Bondye, epi pou l gen yon pwoblèm ki kanpe devan l, epi pou se yon bòkò pou l ale. You embarrass God. What a shame. Nou di ou anbarase Bondye. Ki wont sa? God is the one that has power over all. He has all power and authority. Bondye ke n ap sèvi a, se li menm ki gen tout pouvwa e otorite. Egal nenpòt pwoblèm mwen genyen, si ke m pou m al devan yon moun, se devan l pou m ale. Any problem that I have, the person to contact is not a voodoo priest, but God, because He has power over all. Elijah did not think that they could solve the problem, but he brought the problem to God. Elize pa t eseye rezoud pwoblèm lan poukont li, men l te pote pwoblèm lan bay Bondye. He called upon the name of the Lord for help. Li te kriye, li te rele avèk Bondye pou èd. God came fast to answer the earnest cry of his servant. E Bondye te vini e l te tande kri priyè Eli. God will not allow none of his servant to be embarrassed before the enemy. Bondye p ap janm kite youn nan sèvitè l yo pou anbarase devan ènmi an. The prophet did not hesitate to call on God. E nou wè pwofèt la pa t ezite pou l ale devan Bondye. God responded and brought the widow's son back to life. E Bondye te reponn. E l te pote, te pèmèt ke ti gason sa te kapab jwenn lavi ankò. The widow woman gave the prophet a dead boy, but the prophet brought to her a living son. Nou wè fanm sa te bay pwofèt la yon timoun ki mouri. Men pwofèt la retounen, li pote yon timoun ki t ap viv bay fanm lan. Our God is able. Bondye nou an kapab. Lazarus dead for 4 days, already decomposed. The sisters say to Jesus, "It's already stink. It's been 4 days." But Jesus said, "I am the resurrection and the life." Nou wè Laza mouri pandan 4 jou. Sè l yo di, Seyè, li gentan antere, li gentan dekonpoze, li gen 4 jou depi l antere. Men Jezi te di, mwen se rezireksyon e lavi. I don't care how bad your situation is, God can bring it to life. M pa bezwen konnen kijan sitiyasyon lan ye, Bondye kapab pote l a lavi ankò. God wants me to tell you this morning, there is hope. Don't be discouraged. Bondye vle m di w maten an ke gen espwa. Malgre jan w wè sitiyasyon ap mennen w, jan w wè lavi a soti pou malmennen w, kite zye w sou Bondye. Instead of trying to resuscitate the situation on your own, bring it to God. Do like Elijah. Maten an, sa mwen vle di w, si w yon sitiyasyon nan men w li mouri, pa eseye ap pèdi tèt ou pou eseye pou mennen l, pou pèmèt ke lavi antre ladan l ankò pou kont ou, men pote l bay Bondye. You may not able to bring it back to life, but I know a man that can bring it back to life. Ou gen dwa pa kapab pote sitiyasyon sa a ankò, ba l la, ou gen dwa pa kapab bay lavi avèk sitiyasyon sa a ankò, men maten an nou konnen yon nonm ki kapab bay lavi avèk sitiyasyon lan, pa konsekan, pote sitiyasyon ba li. You need to start to speak to your dead situation in the name of Jesus. Ou bezwen fè Bondye konfyans epi kòmanse pale avèk sitiyasyon de mò la. I will not accept it. No, I will not accept it. Ou bezwen kòmanse di tèt ou, m pap asepte l. Non, m pap asepte l. Fò w retounen kote w soti a paske mwen menm mwen pap asepte l. I'm serving a living God, not a dead God. M ap sèvi yon Dye ki vivan, men pa yon Dye ki mouri. Pa konsekan, m pap asepte sa. At times we ask the question, why bad things happen to good people? Pafwa nou poze kesyon sa, poukisa move bagay rive bon moun? Well, God allows them to happen to manifest His power, to let us know that He's still on the throne. Bondye kite sa rive pou l kapab fè nou konnen, pou l manifeste pouvwa l, pou l kapab fè nou konnen se li menm ki toujou sou twòn nan. Be still and know that I am God. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. I have control over all. Mwen gen kontwòl sou tout bagay. Many times we doubt him when things are not going the way we want them to go. Pafwa nou doute Bondye. Lè bagay yo pap mache fason ke nou te vle. But I want to let you know this morning, God is on the throne. Men mwen vle fè w konnen maten an. M pa bezwen konnen jan bagay yo ye pou ou menm. Bondye se li menm ki sou twòn nan. I want to let you know this morning, God is the one who's in control. Se li menm ki an kontwòl. Don't be afraid. Bring the problem to him. Pa pè, men pote pwoblèm ou yo ba li dan lapriyè. God is not sleeping. While you may be sleeping, He's not sleeping. He's watching over you. His eyes are on us. Zye Bondye sou nou menm. We should never lose confidence. M pa bezwen konnen sa k rive, nou pa janm dwe pèdi konfyans nan li menm. Call on him, rele l. Verse 22, The Lord heard Elijah's prayer, and the life of the child returned, and he revived. Li di, Senyè a te tande priyè Eli, e lavi ankò te antre nan pitit sa. This is the God that we are serving. Se Bondye sa n ap sèvi. Verse 23, Then Elijah brought him down from the upper room and gave him to his mother. Look, he said, your son is alive. Eli desann epi l pote pitit la bay manman an, pa mouri men vivan. Imagine how excited the mother was when she saw her son alive again. Imajine kòman kè manman sa te kontan lè l wè pitit la ki te mouri an, epi pou l wè ke pwofèt la desann avèk pitit sa vivan. Tristès li yo tounen an lajwa. Her sadness turned into joy. This is the God that we are serving this morning. Maten an, mwen vle fè w konnen se Bondye sa ke n ap sèvi. God is able. The widow woman only had a little flour and oil to bake for her and her son. But God multiplied it because of her obedience. Nou wè fanm sa te senpleman gen yon ti lwil, yon ti farin, pou l fè yon ti pen pou li menm avèk pitit li pou l mouri. Men Bondye te miltipliye l paske l te obeyisan. Because of her kindness to Elijah, the servant of God, the widow woman attracted a special blessing in her life. Nou wè akoz li te obeyisan avèk pwofèt sa, li te atire yon benediksyon sou lavi l. The flour and the oil never went out, and her son was resurrected back to life. Nou wè ti lwil avèk farin sa pa janm manke, e nou wè pitit fanm sa te leve soti nan lanmò. Verse 24. Then the woman told Elijah, Now I know that you are a man of God and that the Lord truly speak through you. Kounye a m konnen. So you mean after all God had already done, Elijah told the woman that the oil and the flour will never remain empty. And God was able to perform that miracle. But now she said, Now I know you're a man of God. Apre sa k gentan pase, nou wè ke fanm sa, yon ti lwil avèk yon ti farin li te gen, kote ke sèvitè a pwononse ke ti farin, ti lwil sa p ap janm manke. Epi sa fèt vre. Pou kounye a, pou fanm sa a di konsa, e kounye a m konnen ke w se yon sèvitè Bondye. So prior to that, she was still in doubt. Sa vle fè m konnen malgre ke Bondye te sèvi avèk Eli pou te kapab fè mirak sa nan lavi fanm sa, men fanm sa te toujou gen dout toujou. But after she saw how her son was dead, but he was able to bring him back to life by calling upon the name of God, then he realized there's something special about this servant of God. Men apre ke l vin wè vrèman pitit li a te mouri, e li wè ke l bay sèvitè Bondye a pitit la tou mouri, men l pote l ba li vivan, vrèman, li wè ke òm sa a se yon sèvitè Bondye, paske l te kwè nan Bondye pou Bondye te kapab resisite li. One thing we know, we may pray for someone, but the moment we hear that the person is dead, that's it. Nou tout konn sa. M kapab priye pou ou si w lopital. M kapab priye pou ou si m tande w nan koma. Men lejou yo di m ke w mouri, pa gen espwa ankò. But although that the boy was dead, Elijah had faith that God could bring him back to life. Malgre ti gason tè sa te mouri, men sèvitè Bondye a te konnen ke Bondye ke l ap sèvi a te kapab pote l a lavi ankò, te kapab mennen l a lavi ankò. He cried before the Lord. This morning I want to let you know God is not only the God of the past. He is the God of the present. He is the God of the future. Maten an mwen vle fè w konnen, Bondye pa sèlman yon Dye de pase, men se Dye de prezan e fiti. He is able to do great and mighty things in our lives. E l kapab fè de gran bagay nan lavi m, nan lavi w maten an, sèlman si nou kwè nan li. If we believe in him, he can do great and mighty things in our lives. Si nou senpleman kwè l, li kapab fè de gran bagay nan lavi nou. Jeremiah 33 verse 3. Call unto me, and I will answer thee, and I will show thee great and mighty things which thou knowest not. Li di, rele m, e m va montre w de grann choz ke w pa t espere. God always knows best. Bondye toujou konnen plis ke nou menm. If we just listen to his command, everything will be just fine. Si nou senpleman obeyisan, nou tande lòske l pale avè nou, menm si nou wè bagay yo parèt nwa devan nou, nou pa bezwen pè paske nou pa pou kont nou. We need to allow God to lead us. Nou bezwen aprann kite Bondye kondwi nou. Elijah allow God to lead him. Pwofèt la te kite Bondye kondwi li. Elijah did not come, did not know the lady, but God knew her. Eli pa t konn fanm lan, men Bondye te konnen l. Do you know that God knows your address? He knows your name. He knows everything about you. M pa konnen si w konn sa maten an, Bondye konnen adrès ou, li konnen w, li konnen non w, li konn tout bagay de ou menm. And he knows what you are going through. E l konn tout move moman ke w ap pase. Don't be afraid to call on him. Don't be afraid to speak to your daddy. Pa pè kriye devan l. Your heavenly Father. Pa pè kriye devan Papa w ki nan syèl la. In spite of what is going on in your life, never doubt God. Doubt is not from God, but from the enemy. Malgre jan lavi w kapab ye, pa janm doute Bondye. Dout pa soti de Dye, men l soti du diable. He multiplied the widow women oil and flour. Se Bondye ke n ap sèvi a ki te miltipliye ti farin avèk lwil fanm sa. He resurrected her son through the hand of the prophet Elijah. Se menm Bondye sa ki te resisite pitit fanm sa atravè men sèvitè l la. He can give life to your dead situation. E Bondye ke n ap pale w la maten an, li kapab bay lavi avèk sitiyasyon w lan ki gentan mouri. Don't hesitate to bring your trouble before him in prayer. Pa pè pou prezante devan l dan lapriyè. He is the same yesterday, today, and forever. And he is able to do great and mighty things in your life if you only believe. Li kapab fè tout bagay. Li kapab fè de grann choz nan lavi w. Senpleman sa w bezwen fè maten an, se fè l konfyans. E gade sa ke l va fè nan lavi w. May God bless you this morning. Ke Bondye kapab beni w. May God bless you.